Seminè l ap fè Leyogàn pou l kouri vin pale avèk jèn ki Fontamara. Paske pou li menm, pou li menm. M sot pale de enpòtans dans, se vre, men n ap pale yon ti koze ayisyen. Contrairement aux autres danseurs internationaux, n ap viv nan yon peyi ki pa vrèman ofri nou anyen. Konsèy m ap ba nou, nou ka renmen dans, nou ka toujou danse, men wè etid nou, pa janm neglije dosye sa. Paske Ayiti sitou, tout reyisit yon moun baze sou etid ou. Kesyon pa m pou ou, Mesye Alezi, se pa rapò avèk kò fizik ou lè w ap danse, kòman w jere sa? Kò fizik. Monchè, si m pa gen foto la, videyo pou m ta montre w, se pa t konsa m te ye. Mwen vin konsa. Mwen fè yon aksidan an 2004, mwen te gen yon bon de traumatisme abdominal. Sa se langaj medikal la, sè ke mwen te gen entesten m ki te eklate. M sot pale de enpòtans dans, se vre, men n ap pale yon ti koze ayisyen. Contrairement aux autres danseurs internationaux, n ap viv nan yon peyi ki pa vrèman ofri nou anyen. Konsèy m ap ba nou, nou ka renmen dans, nou ka toujou danse, men wè etid nou, pa janm neglije dosye sa. Paske Ayiti sitou, tout reyisit yon moun baze sou etid ou. Messi pa yon nèg ki fò lekòl. Gen anpil gwo jwè w wè la, nèg yo pa fè klas non. Men yo milyonè paske y ap viv nan yon gran peyi. Men Ayiti ou te mèt gwo dansè, ou gwo foutbolè. Si w neglije etid ou, ou nan kouri, pi gwo konsèy, premye, m ap bay tout jèn k ap danse, pa lage w nan dans epi ou neglije lòt bò a. Paske toutotan w Ayiti, lòt bò a, m panse ke se li, nan moman an, ki ka plis fè w soti nan sa w ye a. Sa vle di dans, edikasyon. Pa bliye sa. Pa lage w nan dans mache nan pratik tonbe danse, epi ou pa chache mete yon bagay nan tèt ou. Chache yon metye, kontinye etidye pou w ka gen yon ti papye nan men w. Si pye w chape nan dans lan, ou gen yon bagay nan men w pou w rekipere w. Paske Ayisyen nou menm dansè, sitou dansè ayisyen yo, li difisil pou nou reyisi. Se yon sèl, e pa depi anvan, depi anvan nan tout istwa peyi Dayiti. Se yon sèl dansè ki t ap danse ann Ayiti ki reyisi. Li rele Emmanuel Pierre Antoine. Misye. Apre sa lòt yo, nou viv de li, nou fonksyone de li, pa a 100%. Men, misye li menm se sa sèlman l fè. Men Ayiti lè w ap danse, etidye, aprann yon metye. Fè ti kosmetoloji ou, fè ti kontabilite ou, fè ti ebenis ou, epi w ap danse, w ap aprann. W ap danse, w ap aprann. Men si w rete nan dans lan nèt, a, mwen m gen 30 an eksperyans, m pa kache di w. Paske mwen menm, mwen t ap danse, se vre, men si m pa t fè kontablite, elèv mwen an m t ap montre danse a, kijan m ta pral fè antre labank? Paske w ap danse, se vre, l di w, a, m gen yon opòtinite m ka fè w antre labank wi. Men fò w gen yon bagay. Dans lan se yon zouti, men fò w gen yon bagay lè yo mande w li pou w bay li tou. Kisa w konn fè? Sèl nan peyi etranje w ka di, je suis danseur professionnel. Men an Ayiti, fò w di je suis danseur et. Nou konn sa m vle di. An se konsèy sa m ba nou. chache yon bagay met nan tèt nou pandan n ap danse. Sinon, ka gen gwo kouri.